Bondye fè m konsa, mwen lèd, mwen mèt lèd kite m la. Mwen lèd, mwen lèd, kisa k genyen? Mwen lèd, mwen lèd, ok. Mwen lèd, mwen lèd. Kite m alèd mwen. Kite m lèd, m lèd, m bèl, m bèl, kite m mele m. Men kòb E sa m ap di. Ban m di moun yo pa, mekòp fèt 20 dola ameriken, 30 dola ameriken. Si w wè chak jou m fè mekòp, mezanmi, mekòp pa fèt gratis. Mekòp pa fèt gratis non. Si chak jou m fè mekòp, se ke m ka fè l. Ou pa wè Blondedy li vle refè kò l, li refè kò l. E sa l renmen, li l fè. Pa vre? Sa l refè kò m wi. Men mwen menm m gen gwo mouda, gad gwosè mouda Bondye ban mwen. Bondye ban mwen yon chay mouda m pa ka pote. M pa ka pote dèyè mwen. Epi mwen m gade ti tete m. Men ti tete m ki fè 2 pitit. Ou menm k ap di lèd la la. Men ti tete m ki fè 2 pitit, wè. Bondye ban m yon ti tete epi l ban m yon chay mouda. M pa ka menm pote chay mouda. Chay vant. Non, ou mete vant lan. Non, vant mwen se gwo vant sa lontan. Yo ki pèmèt vant mwen gwo. A vle di la, mwen k kase vant mwen. Sezaryèn ki pèmèt vant mwen gwo. Al refè kò w. Non, m pa refè kò m, m pral fè spò pou m desann. Spò e kote bon yo pa gratis non baz. Gon spò, gon gym m t al ladan, 70 dola le mwa wi, m vole. Ah! San konte pwoteyin nou pral achte pou peye coach. M di ah! 70 dola le mwa wi. Sa l ap di w lèd, ou lèd, bon ou lèd, ou pa bèl. Mekòp fèt 20 dola ameriken, 30 dola ameriken, 25 dola ameriken. Chak jou a mekòp nan figi. Pa okipe, pa reponn. E ankò, menm si m te lèd, menm si m te lèd, m lèd, m lèd, m lèd, m lèd, kisa k genyen? Valè Bondye fè moun bèl, li fè moun lèd. Tout moun, pa gen la nuit et le jour. Mwen lèd, mwen lèd. Kòman moun lèd? Pa konnen. Ou pa lèd. M di m lèd, m lèd Milova, m m lèd, m lèd. Lèd la pa fè lajan, bèl la pa fè lajan, e travay ki fè lajan. Gen moun ki lèd ou fè mekòp pou yo, yo pa ka bèl non. Wi. Mwen chita la ap di w e mekòp ki fè w bèl. M bon e mekòp ki fè m bèl, ou menm kisa k fè w bèl? Kisa k fè w bèl? On grenn moun mwen k ap joure wi. Ou gen nenpòt 2000 konbyen moun la, on grenn moun mwen k ap joure nan tout. Wi, li chita la ap joure. E fò m fè l joure Milova, fò m eksite l pou l joure pou m ka fè dola yo sou li. Mwen se kwa bay dola. Ey, si e ta vre tonnè kriziboulit mwen, jan pou, ey, mesye, lò m tèlman kriye lè moun joure, m ka Depi fò m eksite l pou l joure pou l ka fè grenn dola yo sou tèt li. Fò m. Fò m al debloke moun ki konn joure m yo wi pou m ka fè dola sou tèt yo. Yo, mesye, lontan m konn tèlman joure, kriye pou betiz, moun ap di m, gade kounya depi m wè yo m ri. Mwen menm cheri m pa kè de sa moun di. Sa moun di pa deranje m ditou. Premyèman sa w di a e pa li k ap peye bil mwen, sa w di a e pa li k ap peye bil lekòl pitit mwen. Ah gen moun ki tap milyonè deja wi Fedna si joure ou lè yon moun joure w fè yon dola fò pa di sa wi. Ok 3 moun ou wè yo plis joure sou nèt la kote w wè yo ye? Hein? 3 moun ou wè yo plis joure sou entènèt lan, kote ou wè yo ye? Rutshelle, Florence, Blonde, bon Blondedy a li menm menm kwè l milyonè? Ki nivo ou wè yo jounen jodi a? Èske moun sa yo nan 2 zan si yo ret konsa yo pap milyonè? Wi, Blondedy a. Joure se ede l ede w avanse. E pa vre papa. Mesye lontan m te konn kriye wi lè yon moun joure m. Kounye a e ri m ri. Joure a pa peye bil mwen. Bon poukisa yon moun joure mezanmi. Joure a pa banm manje. Lòt la soti konsa. Li sot fè kòmantè wi. M wè lè lap joure yon fake paj wi. Wi e tan m genyen. Ou gen 2158 moun. On sèl grenn moun kap joure. Yon moun ki wè w live kal kreye yon fake paj pou l joure. Wi. Non lap joure. Bagay dènyè sa la, yo sot di konsa m bay fake laj. Fedna e pa 13 juin 1996 m fèt. Yo di m pa pral gen 25 ans. Yo di ou fè twòp pwogrè pou 25 ans. Ou fè twòp pwogrè pou 25 ans. Ou fè twòp pwogrè pou 25 ans. Mezanmi! Manman m fè premye pitit li bonè, manman m fè premye pitit li a 17 ans. M fè 13 jen 1996. E paske m pa ka leve, se sèl top ki sou mwen. M ta pral chache kat mwen, m ta oblije montre l nan live la paske m wè moun yo di konsa m pa gen men. M dwe gen 30 an. M pa gen 25 an, e sa yo di wi. 25 an m pral gen. Yon moun ki fèt 96, mezanmi. Mwen ki te gen 50 an. Whatever. Bon, ou pi gran pase m, e pa 29 an w genyen? Yes. Ou pral gen 30 an? Dat fèt mwen pase. Oh, ou gen 30 an? Men wi. Epi ou mèt moute l toujou, non? M pa konnen. Manje nan, manje, mwen manje salad. Apre Ana se ou. E mwen te pi piti nan MK Agency. Mwen wi, ki te pi piti wi. Li bon. Mezanmi, e vant mwen, e salad, e salad la sifi pou mwen wi. M ap manje salad la. Rejim pou fè. Demen maten m ka manje diri. Depi w ap pale pede manje diri leswa l ap ba w gwo vant. M anvi fè yon ti rejim pou fèt mwen tou. Ou wè pou fèt mwen m pa anvi fè anyen. M pa anvi fè foto, m pa anvi fè anyen. M pa konn sa k fè sa. Kouche dòmi jou fèt mwen tankou tout jou konsa m anvi pase l. Sa pou m fè? Mwen menm e salad m manje plis kounya. Depi Ayiti, salad m manje plis. Salad. M pa manje. Wè m fè salad la nan yon fason pou l kenbe m pandan tout jounen an. M fè l nan fason pou l kenbe m pandan tout jounen an, li kenbe m epi m manje salad la. Non, lè sa li potko antre nan gwoup la. Li potko antre nan gwoup la. Non, mwen di konsa pou fèt mwen m pa anvi fè anyen. Ki do te ka banm, m pa fè fèt. M pa gen lajan m al gaspiye. M pa ba w konsèy fè fèt. Se swa w ale, w ale, w ale. Se swa w fè l de Cameroun. Kilè fèt ou an jiyè? Ou pa konn jou fèt mwen? M pa konnen. Ou konnen. Mezanmi timoun. Non, se swa w fè l Cameroun oubyen w ale. Nan kilè m fèt? Kilè m fèt? Ki dat fèt mwen Fedna? Mwen pa bay dat fèt ou sou entènèt. Mezanmi! Oh! Pa bay dat fèt. Nan mwa fèt la m ap veye, m ap veye tout tan. M ap di fèt Fedna, fèt Fedna, ou byen fèt. Ou fèt antre 12 e 10. E 10? M fèt 13 jen manman, 13 jen ki fèt mwen. Epi pa m di E pa m di kilè? Paske m konnen si m pa t konnen m pa t ap di l. M pa renmen bay dat fèt moun, m pa renmen bay dat anivèsè moun. Waw! Ou tèlman grenn sik, nèfis boulit mwen. E pa m di antre 12 e 10. Si m di 12, 10, sèke m konn ki dat. Ah. Vwala, m di w 12, m di w 10. Sa vle di w gentan konnen se m prè l, m gentan prè l. M pa vle bay li egzak, men m prè l. Konprann? M pa anvi fè anyen tou non. Kouche dòmi. Non, ou ka fè ti sòti. Ou ka fè ti sòti. Kote Anabèl pral bay ou pran m. Antouka, sa son lòt pè de manch. M ap gade m wè sa m ka fè. M ka bliye jou a tou wi. Ey, an palan de sa, e pa m pa wè, kòm ou di w pa gen tan, m pa wè w avèk Ana. M ap fini, m ap fini ak kontra sa. M konnen dòt ti yo pa, m konnen dòt ti yo pa rete. Fòk m fini avè yo. Hein? M konnen yo pa t yo pou rete, m konnen dòt ti yo. Fòk m fini avè yo. Avan nou sòti. Poukisa m kite avèk Amos? Hein? On moun ki di poukisa m kite avèk Amos? Ou te avè l sou rezo pou te fè l kite. Timoun yo bezwen m fè menm jan avè w, menm jan avèk e. Wani. M ale timoun, m ale m al dòmi wi. Fò w ale vre wi, ou fatige. M al dòmi demen maten m ap leve a 8 è pou m. kòmanse. Ou konn sa pou fè? Mare. M ta achte yon bagay konsa nan men Rosie wi, yon sòt de yon syè, yon mouchwa li ye. Ou mare l devan tèt ou konsa, apre sa ou mete bone. Deye se wap wè ke fin blan ou reti, bon, ou pap lave figi w. Ou al sou moun yo ak tout figi w, ak tout mak dan. Lè w dòmi a mekòp e konsa wi. Map lave l avèk bagay, map lave sa yo, map lave se sèl sou Ah. Enben al dòmi non. M wè w fatige. Al manje pita pou yo lè w vini pou w men gwosè tande. Manje pita pou yo menm. M pa manje pita pou yo. Wa manje? Salad. Wi pase vant ou deja gwo deja. Kounye la jan w tout jounen w nan tounaj ou fatige wap gen tan pou gym? E pa jwèt non. Bagay sa mande sakrifis. I love you too my love. M renmen nou anpil so m ale se te yon plezi pou m te avèk nou. Epi timoun m fèt 13 juin 1996. M pral gen 25 ans ok. Bye bye my baby. M ale Fed. Dakò boo. N a ekri. Voye m ale. M ale wi timoun. M ap rele Bedjina pou m ale, m pral dòmi. M pral dòmi.